Li se mennaj zanmi m e zanmi m nan p ap trete l byen menm. E wè pou ta wè. Ebyen l p ap trete nèg la byen, se ou k ka trete nèg la byen. W ap degaje w pran nèg ou. Yo, m pral ba w nòt tande frè. M pral montre w menn kòman pou bwase menn. A vle di sa e ti jwèt baz. Se yon moto w ap jwenn ou ka pran l menn, pran l. Ti bagay, ti bagay 1000 goud menn. Ti nèg la al bat ou pou sa menn. Se bon, tèt chaje. Ah, nèg sa yo baz, m pa kache di w, pa menm pèdi tan baz. Jan m konn nèg sa yo parese a menn. Lè m depite mwen menm, ou konn sa m ta renmen genyen? Pou yo lage ona sou kont mwen menm menm. Ona kraze m. Men m pa bezwen ona papa, e ministè finans, planifikasyon, kot gwo kòb y ap brase anndan e. Pou tout jenerasyon m yo, m t ap pral prete tout sou non misye. Mwen minis travo piblik la mesye m ta renmen. Wè grann mwen, grann mwen gentan mouri m ta pral prete yon kòb nan ona sou non l. Epi m di l ap remèt li nan 100 tan. Sa son move ide li ye frè pa m. Move ide patnè m. Wi men, move ide wi men. M pap dakò avè w. Oh, gen nèg sa yo nouvo nan baz la la? Pi gen wòch tou wi. M pat konn kou sa non men. Ebyen, wa jere sa frè pa m.